Tande, m ap prale chwal la nan opozisyon, m ap tann li, wi. Ayayay! M ap tann li. Ok, donk, n ap gade de pwen sa ansanm. Haïti politique, les associations patronales s'inquiètent-elles de l'avenir du Premier ministre Alix Didier Fils-Aimé? Madam, mesye, nou pral fè yon pale avèk Maître Francisco Alcide. Men avan n pale avèk Maître Francisco, m ta renmen fè analiz sa avèk nou. Pa gen deba sou sa, pa gen deba sou sa. L'équipe de Alix Didier Fils-Aimé, l'équipe ki yo menm fè pati de fanmi politik Préval la ki ankadre l yo, yo fè kreten yo, ok, yo fè erè yo. Paske politik, amatè pa fè politik, kreten pa fè politik. E s on erè de kretinism ke ekip la fè, ki fè ke jodi a Alix Didier Fils-Aimé nan sitiyasyon sa a. E madan mesye, m ap reprann pou nou ankò. Arete ke w wè mesye Alix yo te pran pou mete, donk pou bay otorite o Konsèy dè Minis. Li pa t gen dwa a yon arete ki te baze sur la konstitisyon, paske pa genyen de konstitisyon k ap fèt la. Li pa t gen dwa baze sur l'article 149. Ok? Donk yo te dwe genyen, yo te dwe antann yo sur une charte de la transition. Lè nèg a e kreten w ye, mwen menm, m pa bay pèsonn nèg kado la non. Menm lè mwen nèg k ap ouvè bouch yo, non! Alix pa gen pouvwa ankò la. Men sepandan mwen toujou di l, pandan l pa gen pouvwa a, li ka kontinye goumen, paske politik se rapò de fòs. Men lojikman, tasitman, li klè, madanm, mesye. Ekip ki avèk Alix yo, yo fè Alix fon kreten, ok, yo fè l fon erè. Paske lojikman, ok, 7 jen 2026, Alix pa gen anyen ankò. Okenn lejitimite, li pa gen pouvwa ankò. Se erè ke yo fè. Paske yo pa t gen dwa fon arete ki baze sur l'article 149 de la Constitution. Yo pa t gen dwa fon arete ki baze sou konstitisyon, paske la pa gen anyen de konstitisyon. Depi w envoke konstitisyon, sa vle di ke il faut que konstitisyon aplike. Konprann byen, madanm, mesye. Depi w pale de konstitisyon, il faut que konstitisyon aplike. E si n ap aplike konstitisyon an, l'article 149, li di klèman, se 90 jou oubyen 120 jou, klè. Yo pa t gen dwa fè sa. Yo te dwe fè yon charte de la transition, une charte pour la transition. Se yon chat ke yo te fè ansanm, yo fè yon chat. Epi yo chita, yo di, 1, 2, 3, 4, men sektè, men sektè, men sektè, men kòman tranzisyon prale. Men depi ou mete l sou konstitisyon, fò w dakò, jodi a ou fè yon erè. Men si w fè yon erè jodi a, ou pa ka joure moun k ap di w fè yon erè. Kòman kon pakèt enbesil, yo pa konn anyen nan bagay yo. Y ap ouvè kakann yo. Ekoute, lè granmoun ap pale, se chita, pran nòt ou, pran kaye ou note. Se Louko Dezi k ap pale nan peyi a. Ok, nou pa gen anyen de fitilite nou pale nan Maten Deba. Dayè, yon moun k ap tande Maten Deba, ou pa ka pa aprann anyen. Fò w aprann yon bagay. Ke se yon moun chita non, ou chita w ap tande yon emisyon epi se betiz. Tout moun konn gèt manman, tout moun konnen l wi. Ou pa gen anyen de nouvo w ap aprann moun non. Tout moun konprann mèd, tout moun konn sa deja. Tout moun, gen moun gen dwa chwazi pa fè l. Ok, men lè w nan Maten Deba fòk ou aprann. Ok, fò w pran nòt ou, fò w pran kaye w pou w note. Paske pa gen voye monte la. Madam, mesye, fò nou swiv, fò nou swiv evolisyon an la jodi a la. Kisa k pase? M te esplike l deja yè, gam avan yè. Potko gen opozisyon fas a Alix Didier Fils-Aimé. Mentnan gen opozisyon. L'opposition progressiste et unifiée. E jiska ankò se maten, m pale avèk mesye yo, enben, fòk mwen di n ke, ok, la liste s'agrandit. Deja prè de 150 pati politik avèk òganizasyon k siyen. Siyen. E genyen ladan yo ki te siyen pak la, ki kite, ok, k al rejwenn l'équipe de l'opposition progressiste donk e officielle. Fò n konprann ke kan Preval la panike. Poukisa asosyasyon patwonal yo fè yon nòt? Bon, byen antandi, la, m panse ke asosyasyon patwonal yo, yo pa konseye, yo pa konseye, yo pa gen moun ki konseye yo podyab. Ok? Men la, fò w di, fò w gen pozisyon klè. Les patrons de ce pays, ke n t ap di yè maten nan emisyon Maten Deba. Ok? Asosyasyon patwonal yo, fò nou di klè sa bagay la ye. Si nou echwe nan demach, Alix pouvwa ke nou genyen an, fò nou di ke nou echwe, pa gen pase pa la tanjant. Ekoute, kisa yon asosyasyon patwonal ye, ok, pou l ap kritike yon dekrè elektoral? Sa se pati politik yo ki pou fè l? Èske asosyasyon patwonal la se yon pati politik ke l ye? Non. Konprann byen wi. Èske asosyasyon patwonal yo se pati politik ke yo ye? Èske yo reprezante lavwa dè pati politik? Pou asosyasyon patwonal yo ap mande KPT avèk premye minis Aristide Fils-Aimé jwenn yon antant? Non. Se pou asosyasyon patwonal yo klèman di nan peyi a, yo echwe, sa pa ka mache, e ke men sa k pral fèt pi devan. Paske ou pa pati politik. Se pati politik ki pou di dekrè sa a pa bon. Nou pa vle dekrè sa a, nou pa pral nan eleksyon avèk dekrè sa a. Konprann byen, jodi a se pou asosyasyon patwonal yo pran pozisyon klè. Bagay la p ap mache, mesye se pou n di li p ap mache. Si n ap rebrase l, n ap rebrase l. Ok, si n ap pèdi l tou, mete n mete n nan kondisyon, ok, pou n konnen kòman n ap kanpe. Ok, men la jodi a, la situation est très difficile. E jodi a, m panse ke jodi a, w ap wè, madam, mesye, gen de nèg la ki gen pwoblèm. Gen de nèg la ki gen pwoblèm e galèt. Gen de nèg ki, Ezayi, gen de nèg ki gen pwoblèm. Ou te janm tande yo? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? M pral di w monchè. Tande, Alix Didier Fils-Aimé gon ekip zanmi l nan Inite Verite, Preval. Èske w la? Ou pa janm tande nèg sa yo. Nèg yo ap fè biznis yo avèk Alix, y ap fè lajan yo. Yo pa janm soti menm yon fwa pou defann Alix nan pwosesis 7 fevriye a. Ou pa janm tande yo. Kounye a men bato a kòmanse ap pran dlo. E Alix di nèg yo, mesye fò tout nèg al pale wi la. Ou pa wè sa k ap pase? Don Kato gentan pran lari, m tande Don Kato k ap pale de Louko. Don Kato e se kò la aki monchè? Aki e se kò la? M pa menm okipe w egare. M pa menm okipe w ok. M pa menm okipe w egare. Don Kato monte sou radyo l ap pale Louko Desimal poukisa? Bon m pa kwè se pou ti kanè Don Kato. M pa kwè e pou ti kanè. Bon m konprann ke se paske Louko Desimal nan afè Alix 7 jen. Ok Don Kato gentan pran lari, Pascal Adrien pran lari, bon Esaïe sa fè pa nou konnen li degaje li, ou konprann, epi Anacassis pran lari, se pa de pawòl ki pa gen la, kan Preval la panike. Maître Francisco Assilde, bonsoir, bienvenue à Matin Débat. E ki lekti w jisteman de la sitiyasyon e isi a nan Maten Deba nou konstate l nou wè l avèk lè diferant entèvansyon k ap fèt nan radyo de moun k ap pral pale donk ou pa t janm tande yo ki fè pati de la fami e politik de Preval e èske ou fè menm konsta avèk nou ke y a panik y a panik de la mezon dè grèk. Bonswa chè mèt Alcide. Bonswa Louko. Bonswa Pierre Martin Tatout e bonswa tout lòt zanmi e kap ekoute emisyon an. Louko e o nan sitiyasyon sa yo jisteman genyen panik dan le kan dè grèk piske yo tout yo rekonèt a pati de 7 jwen e mesye Fils-Aimé li pa kanbe okenn bwanch ankò li pa gen okenn bagay pou li di, e li pa kab di menm dekrè li bay tèt li a, e pou te fè l chèf egzekitif la, dekrè sa li ekspire, li pa kanpe sou anyen ki vin fè ke jodi a ou wè tout moun ki te avèk Fils-Aimé, petèt ki te menm konseye li nan fè dekrè a, yo pa t janm pale, ou wè jodi a yo kòmanse ap pale, se sètènman se panik ki anvayi yo, yo trake tankou de bèt sovaj, e m panse ke fòk peyi a kontinye pale, fòk nou kontinye mobilize pou ke nou rive mete egzekitif bisefal la pou mete prezidan an, yon prezidan sètènman ki entèg, pou vin reponn a obligasyon peyi a genyen jodi a. Pa bliye Louko, ou kapab wè ke pami moun w ap pale la yo, menm swadizan sektè prive, oligachi ki la a, ki te toujou la a, ki depi aprè lasasina Desalin an 1806, ebyen ou wè jodi a yo ape sòti swadizan. blame Fils-Aimé ke yo mete sou dekrè li pran, epi se menm moun sa yo Louko, pa bliye non, se menm sektè prive sa a. Maître Francisco Alcide, donc des assises de suivi. Kontre yo pou blanchiman dajan, sanksyon t ap pran kontre yo paske yo t ap finanse gang kriminèl nan peyi a, Nasyonzini te pran sanksyon kont yo, yo te fè nòt pou yo soti, pou yo di yo p ap vòlò ankò, yo t ap mande padon, yo p ap fè krim ankò, yo p ap finanse gang ankò, ebyen se menm sektè prive sa jodi a ou tande k ap soti. Maître Francisco Alcide, des assises de suivi du dialogue interhaïtien. Ke. Allez-y, Maître Alcide, kontinye pou nou, mèt kontinye. E kominikasyon pa fasil, men n ap pran ti pasyans tou piti. Okin lejitimite, ki pa genyen, ki pa gen, yo pa kab kanpe sou okenn lwa. Sur le plan légal, yo konnen ke yo pa egziste, epi ou wè se sektè prive, e se sètènman oligachi a ki bay Fils-Aimé tout garanti ansanm avèk BINUH, paske pa bliye non, genyen yon òganizasyon ki rele BINUH, ki la, ki ape kosyone tout sa gouvènman an ap fè, paske nou wè yo se premyè òganizasyon ki ekri yon nòt, ki di ke, ki fè yon tweet, ki di ke yo soutni, yo soutni de manyè la pli klè la position du gouvernement ki fè yon dekrè pou al fè yon dap piyanp sou lojik pou retabli diktati nan peyi a, sètènman anba kouvèti Loni. Anba kouvèti Loni, paske BINUH se yon òganizasyon sibsidyè kreye pa le Conseil de sécurité des Nations Unies, ki sètènman te gon misyon pou vin garanti lapè, men malgre tout sa BINUH fè nan peyi a, malgre tout soutyen yo bay kriminèl, yo bay gouvènman nan peyi a, Nasyonzini pa janm di anyen, e nou tande trè byento y ap vini la, nou pa konnen kisa y ap fè, sekretè jeneral la di l ap vini, nou ta byen renmen pou yo vini, pou yo konstate ak de nawè yo nan ki nivo e krim nan rive, nan ki nivo ke BINUH ap soutni on gouvèneman ilegal, on gouvèneman abitrè, on gouvèneman ki la, ki sòti pou retabli diktati nan peyi Dayiti. Ebyen, ok, o nivo de lopozisyon pwogresist e inifye, m konnen ke nou genyen yon pòt ouvèt, anfèt, nou genyen kanmenm yon pòt ki ouvri a tout pati, a lòt gwoup, ou gwoupman politik ki swete rejwenn nou. E donk, lalis s'élargit. Nou te pati avèk anviwon 76 antite politik e sosyal. Jodi a, e genyen anpil lòt gwoup ki vin rejwenn nou nan batay kont la kriminalite, kont le vòl, kont la kòripsyon, batay pou nou rive mete egzekitif bisefal la, gen anpil, anpil, anpil gwoup e k ap vini, e trè byento n ap genyen pou fè sòti on nòt pou nou di peyi a, me kisa nou ye. E n ap anonse piblik la tou, genyen on bann gwoup moun ki te nan pak la, e ki di ke yo pa vle peye konsekans, yo pa vle responsab de sa k ap rive peyi a, e jodi a ki konprann nesesite pou yo rejwenn gwoup la, menm si nou genyen de retisans, kote ke nou mande yo, fòk yo ta kreye de blòk avan jisteman yo entegre gwoup pwogresis la, paske nou pa vle tonbe nan yon sitiyasyon ke se Fils-Aimé k ap kreye yon lòt gwoup nan mitan nou pou vin kreye lapagay, men se yon bon bagay kanmenm, piske gen gwoup yo ki kòmanse. pran konsyans, paske nou te wè pa egzanp RDNP ki di yo pa vle konplis de mal ki pral rive peyi a, e gon bann lòt gwoup ki pa pale, e ke nou rankontre bò kote pa nou, nou rankontre yo, e nou mande yo kreye de blòk ki sòti nan pak la, e lè sa l ap pi bon olye ke se gwoup de endividyèl k ap vin jwe. Donk, nou pwofite okazyon an pou nou remèsye ansanm de moun k ap viv nan popilasyon an, pati politik pwogresis ki konprann nesesite ki genyen pou peyi a pa kontinye plonje nan sitiyasyon ke li a, piske jodi a Louko pa bliye, n ap viv sitiyasyon peyi a pa t janm konnen, genyen plis pase 1 milyon 400 mil moun anba tant, genyen on gouvènman ki se premye fwa k ap likide lèzafè kourant, ki rive ap bay tèt li, fè dekrè pou mete tèt, pou mete yo chèf de legzekitif. Louko, fòk nou pa bliye kote ke nou menm nan nivo asiz la, depi 2 ou 3 semèn nou te pran dè dispozisyon pou ke nou te some misye Fils-Aimé pou nou te mande pou l te fè retrè sou dekrè a, ebyen fòk nou di ou e le 8 ki sot pase la, nou te devan tribinal e dè refere pou ke nou t al jije avèk Fils-Aimé, malerezman dwayen an pa vini, nou poko konnen Poukisa l pa t vini? Nou pwal plede bagay sa a la huitaine, dans la mesure où dwayen an ta chwazi pa vini toujou, n ap fè ki, n ap pran dè desizyon ki de dwa, paske lalwa di nou kisa pou nou fè, e yonn nan bagay ke nou kapab fè, lè dwayen an pa vini, n ap konsidere dwayen an kòm on sitwayen ki te dwe pran dè mezi ke de lalwa ba l pou l fè ke l pa fè, e lè sa a, n ap oblije al pote plent kont dwayen an devan Lakou de kasasyon pou destitye li paske l vyole lalwa. Trè byen. Mèsi anpil Mèt Alcide. Alò, ou konnen ke politik se rapò de fòs, alò m tou poze kesyon sa a. E èske n bay tèt nou yon limit pou, anfèt, lekip de Alix Didier Fils-Aimé egalman entènasyonal, donk reyaji sou pwopozisyon, ou di mwens sou pozisyon opozisyon an, e èske mobilizasyon, donk, se yon zam enpòtan pou nou? Li se yon opsyon pou nou? La mobilizasyon, mobilizasyon Louko se yon zam trè trè enpòtan. Men jodi a, nou panse ke avan ou rantre nan mobilizasyon dè ri, il fo mobilize la konsyans. Fòk se lespri moun yo sou sa avan ou rantre nan lojik mobilizasyon an. Paske fòk nou pa pè di sa. Fòk nou pa pè di sa Louko, peyi a konnen dè moman eksesivman difisil. Kòman lè w antre nan lojik mobilizasyon an, kote ke gang okipe prèske 90 pousan nan kapital la kote nou konn fè mobilizasyon, donk avan pou pretann antre nan mobilizasyon dè ri a, fòk konsyans moun yo mobilize, fòk moun.